Bagay yo pa bèl menm. Bagay yo tèlman pa bèl mesye nan chèche lajan m pral esplike nou kòman de ponyèt mwen koupe mesye. Oh! Ki ponyèt w ap pale? Mwen wi. Ponyèt mwen koupe, m pral esplike nou kijan ponyèt mwen koupe mesye. Koupe tout koupe. Koupe w di m nan. Wi koupe. M pa gen kòb. Ou konn Ebenis bò lakay la? Wi. Jefra. Bò Jefra? Bò Jefra, ok. Kounya la, m al kot misye, m di misye, m konn fè bagay sa yo, e bagay sa yo ki te konn peye lekòl mwen. Ok. Bon, Jefra yon bon nèg li ye. Misye te fon kabann pou mwen. Misye te fon kabann pou mwen. Kounya l te gen yon patnè, Vinis. Misye gen papa l ki mouri andeyò, kounya l tou al avè l, misye pa gen apranti avè l. Kounya misye tou pran m, li mete m. Kounya w tou moute anlè a, misye tou pran m, li mete m bò kote l. M sonje m te wè w anlè a, wi. E pa ou t ap travay? Wi. Ok. Kounya frè m, misye ban m koupe yon bwa. Ou konnen l gen si elektrik bay. Sa yo koupe wi. Wi, bay blan yo. M sezi wi. Bay sa yo koupe menn. Kounya misye ban m koupe yon plywood. Pandan misye ban m koupe yon plywood lan frè m, ou pa konnen nan panse, ou konnen m ap reflechi avèk pwoblèm. Nan pase plywood lan ba si an, pwent mwen ale tou. Pwent ou. Toulède pwent mwen koupe nan pouse l epi toulède pwent mwen koupe. Toulède pwent sa yi. Tande mesye. Misye ka bay, misye ka pa bay mwen. E sak vin fè m ap viv san pwent? Toulède pwent mwen koupe nan bay. M bliye plywood lan nan panse men epi m panse l foup. Wilton kouzen m. Wilton mwen. Misye pat la non, misye vini. Misye vini. Imigrasyon t ap bay pwoblèm dèyè. Ya, men pandan misye, pandan Wilton Sendomeng. Ou konnen misye bay antèn yo, antèn Digicel yo, pandan Sendomeng. E nan antèn Digicel yo misye ap travay, nan antèn Natcom bagay sa yo, bagay konpayi. Pandan misye moute sou tèt antèn nan, l al ranje yon bagay rezo baz. Misye chape l sot tonbe anba li. Misye pa mouri? Tande, bon, m pa, misye sot tonbe andan yon bokit dlo baz. Shit! Bondye fè te gen dlo. Ya, alò sa m ap di w. Tout choz konkou obyen de sekyè misye. E sa k fè w di lè w ap priye frè m. Dlo. Dlo se lavi. Misye sot anlè frè m, misye sot tonbe l vire pa w sot tonbe andan yon bokit dlo. Wè si dlo a, wè si bokit dlo a pa t la, pye misye te ka kase. Te ka kase monchè. Pye misye t ap kase sèk mwen. Sèk. Pwent li t ap, pwent misye te kase deja. Nan bagay sa yo. Ann kite priyè ann pran kantik. Ou konnen m gon diplòm menn. Nan kisa? Diplòm, ou konnen depi lè n pa t wè m nan bagay sa yo. M t al aprann. M t al aprann bagay elektrisite. Men. Batiman? Non, elektrisite senp konsa. Yeah, endistriyèl, bagay senp. Gwo bout bagay. Baz, tout lè w pa wè m nan fè. Yo t al fè kòmsi yon fòmasyon. Men fòmasyon sa e Kiba l t al fèt wi. Ou te, ou fè yon pil tan nou pa wè m. Fòmasyon al fèt Kiba. Men, dènye faz m rete nan fòmasyon an, kòmsi pou m ap ranje kouran yo, bagay sa yo, men dènye faz la, se nan yon pisin yo fè l. Kòmsi yo ranje tout kouran yo anba dlo a, bagay sa yo. Nòmalman, yeah, pou m al ranje kouran anba dlo a. E syans lan w te fè. Yeah, syans gwo bout bagay mwen, bagay ki chè menm. Baz, premye moun ki ale a, k al fè premye fòmasyon an, e 10 moun yo te pran. Premye moun nan ki desann nan dlo a, li pa moute. M pa konn sa k pase. M poze, dezyèm moun nan ankò, li pa moute. Ah, anben kouran k ap manje moun yo anba konsa? M pa konn si se kouran. Ou wè sa m pa, se yon fòmasyon l ye. Twazyèm moun nan, li pa moute ankò. Li pa moute ankò. Katriyèm moun m wè k moute a, e lopital mwen al avè l. Baz, pawòl pa pou nou mesye. Wi. Lè yo rive sou mwen, dizyèm moun, m desann anba dlo nòmalman, sèl a bout chòt m ye anba dlo a. Yo te ban m gan bagay sa yo m itilize. A m di m pa bezwen gan paske tout moun m wè k ale yo met gan bagay sa yo, yo pa moute. Men m desann, m p ap ba nou manti mesye. Lè m rive anndan bagay sa yo pou m nan tout bagay chan manèt sa yo pou m ap ranje, men madanm! Ou ranje kouran sa? M ranje tout bagay yo nòmalman, apre sa lè m fin ranje bagay kouran, apre sa m wè m moute. Kounye a lè m moute, jiskilè m vin gen konesans apre 7 mwa. M gen konesans. Kounye a apre 7 mwa sa, m wè yo tou ban m yon diplòm, kounye a sa fè m tounen isi la m vin esplike nou bagay sa. Non, misye kapab wi. Ou kapab wi. Misye deja te byen aprann. Wi men, dènye fòmasyon sa. Depi lontan konpetan. Anba dlo fè. Non, wè depi w fò, depi w fò, depi w fò pa gen ou pa ka fè non. Wi men. Wi. Menm anba dlo ap ranje kouran. Se sa gen menm, banm rete paske gen yon peyi moun pa bay nouvèl la. Ok, ou mèt ale. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ou mèt ale frèm. Ou mèt ale. Mèsi pou nouvèl la. Mèsi frèm.